Alò ou pa t konn sa. Ban m di w yon bagay zanmi m. Milyon reyay ou reve genyen an, ou poko genyen l, men w reve posede yon milyon reyay, men fò w konnen milyon reyay sa ou reve genyen an, w ap lite pou li a, se nan pòch yon lòt moun li ye. E pa foure w pral foure men w nan pòch moun nan, w pral pran l non. Ou pral aprann fè sa k rele achte revann. Paske achte revann nan sa vle di lè sa w pral pran l, milyon reyay se nan pòch kliyan yo li ye. Mwen si w konprann non, kounye a la w pral ap vann sou mache a la. Epi w ap fè lajan. Tankou ou menm k ap viv Brezil la, ou gen yon avantaj, gen yon platafòm byen senp. Ou kapab kòmanse vann tout grimas ou gen lakay ou p ap itilize. Gen yon bann Ayisyen m konnen ki renmen plen kay nan lòbèy. Ou kab menm lòbèy sa yo, menm lè se bagay dezyèm men, poste yo, revann. Vini montre w yon aplikasyon, vini m al nan ekran konpitè m la, m pral montre w, m pral nan ekran laptop la, m pral vire kamera, ok. Jan w ap gade la la zanmi m, w ap wè la mwen nan ekran laptop mwen la, m pral montre nou la w ap wè mwen gen Mercado Livre, mwen gen Shopee, mwen gen tan dòt platfòm, men m pral nan platfòm sa avè w la ki se OnlyShoes, ok. Byen rapid m pral ouvè platfòm sa ansanm avè w pou m al montre w kòman ou kapab fè li. La, pandan OnlyShoes sa ouvri la, la n ap wè la gen pati mesaj, non m pral nan pati kote w ap make meus anúncios, nou wè li? Sa di pwodui mwen poste yo anndan platfòm nan pou montre w kòman platfòm sa se yon platfòm ki byen senp ou pa gaspiye yon goud. Men ni, n ap wè la, sa se pwodui mwen poste anndan platfòm sa la pou mwen vann. Mwen si w konprann non. Sa di byen senp, tout sa w gen la, e platfòm sa li byen senp, ou pa pral peye yon pyas pou sa. Èske nou wè? Ou pa pral peye yon pyas. Gen opsyon depi nan lè w ap poste pwodui a, ou poste pwodui w zanmi m, w ap vann, gen opsyon w ap chwazi, ou pa pral nan peye yon pyas, w ap chwazi plan gratis sa. Mwen si w konprann non, nan platfòm sa nou wè ki rele OnlyShoes la, w ap genyen l sou telefòn ou, w ap telechaje l sou telefòn ou e w ap kapab itilize l nan laptop. Nan pati mesaj la la, kote k make search, ok, se lè kliyan yo voye mesaj w ap gade la, n ap wè la, mwen gen konvèsasyon mwen avèk kèk kliyan la. Èske nou wè? La w ap kapab chanje, fè echanj WhatsApp avèk moun yo. Mwen si w konprann non, ou fè echanj WhatsApp ou toujou an kominikasyon. Avantaj platfòm sa gen, ou gen dwa ladan la, ban m montre nou. Ou kapab voye voice ba kliyan an. Mwen si nou konprann non. Ou voye voice, ou voye foto, tankou n ap gade la, tankou nan laptop la, men tankou si e nan telefòn nan la, w ap wè l ap ba w opsyon ke mwen kapab voye voice. Èske nou konprann? Byen senp platfòm sa nou wè la guys, ou menm k ap viv Brezil, li enpòtan pou itilize platfòm sa pou revann tout lobedyans ou gen anndan lakay ou. Byen senp guys, sa vle di milyon reyay ou reve gen an, se nan pòch yon lòt moun li ye, pa foure ou pral foure men w pran l ou pral vòlè, men lè sa ou pral kreye estrateji, ou pral rantre nan biznis online la pou al chèche milyon reyay sa ou reve gen oubyen yon milyon dola. Mwen si w konprann, e pa kouche ou pral kouche sèlman. Chèche lajan tout kote. Dakò? Chèche lajan tout kote. Epi gen yon dènye bagay m ap montre nou la toujou. Bon, sa m ta pral montre nou an guys, m ap kite l pou yon pwochèn videyo pou m kapab montre nou sit entènèt sa ke nou pa pral bezwen fè anyen ladan pou nou kapab fè lajan online. One love.